Se kòman l rele? Li rele Jay. Wè si w pa chwazi renmen ansanm avè m, m ap touye nèg mwen sou wout la. Bon, si w pa dakò, ta sanble m ap oblije manje misye m fini. Depi lontan m renmen. M renmen fason l, m renmen jan l ye. Li fè m plezi, m renmen l amò. Yow, manzè reponn efè. Manzè di li fout renmen w tou. Oh, misye fou? Se pa l tonbe kouri san l pa gen anyen. O Bondye! Èske se chans mwen pa genyen? Chak moun mwen esplike afè m, yo kouri kite m. M kontre a Ricky m di Ricky sa, Ricky tonbe kouri. Men Jerry ankò m esplike l sa, li tonbe kouri. O Bondye papa, kisa pou m fè? Bon, oke. Dènye solisyon m lan, se touye tèt mwen. M pral touye tèt mwen. Sa k pase w jèn gason? Sa k pase w? Sa w gen la? Se kouri, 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 kouri isit, pasi pala, tankou moun fou. Sa k pase w? M bon m ba w defi kouri. Kouri pou wè si m p ap frennen w la. Sa k pase? Sa l te ye? W ap kouri, kouri, kouri. Bon w pa kouri ankò. Se pou kouri m wè w. O Bondye! Kisa m fè pou tout bagay sa yo? Oke, sa w vle? Paske m wè w ap swiv mwen, w ap kouri dèyè m nan tout lari. Men kisa m fè? Kisa m fè w? Èske m fè w yon bagay? O Bondye, èske se nan rèv mwen ye oubyen nan reyalite? M pa ka konprann bagay sa menm non. Oke, sa w vle? Kisa m fè? Sa w vle? Ann pale. Bon ou konnen w pa fè anyen, lè fini w ap prigale nan tout savann nan tankou ti kabrit. Sa k pase w jenn gason? Sa k pase w? Wè li, men sa m pral di w. Wè sèl mwayen pou m pa pouswiv ou, se chita epi tande m. Ou tande byen sa m di w? Chita tande m. Yow, retounen al chita pou tande granmoun. Mwen chita wi. Vire fas ou ban mwen jèn gason. M vire wi. Oke. Lè fini ou gen chans wi. Se paske jodi a m pa t soti pou m te fè mò ki fè w vivan toujou wi. Mesye wo, pou jan m pa renmen lè moun ap kouri devan m. Bagay ou te ka fè m touye w pi rapid wi freo. Wè li, apre de jodi, pa janm pran chans sa ankò. Pa janm kouri devan m. Yow, w ap travay menn? Wi, m ap travay wi Resan. Kote pou m al depoze w la? Patnè m, eskize m wi. Se yon ti pwoblèm mwen gen la wi. M te fèk a yon patnè la. Men ta sanble misye gen yon ti pwoblèm. Misye deplase, m pa wè ki wout misye fè. M pa konnen si w te konn kay misye, m t ap fè w al depoze m. Ok, men se kòman misye rele? Misye rele Jerry. Jerry, Jerry. Ki Jerry? Jerry. Jerry. Bon, dezole. M p ap ka fè anyen pou ou non nèg pa m. Paske m pa rekonèt Jerry bò isi a. M pa konn Jerry. M pa rekonèt nèg sa a. O Bondye! Ta sanble mizè m p ap janm fini. Tout moun m rankontre sou wout mwen, yo pa ka ede m. O Bondye, kisa m dwe fè? Kisa pou m fè? Kèt, mesye! M pa wè sa pou m fè non. Kèt! m ka fè la, Senyè papa? Oke. Pou nou kòmanse, jenn gason, èske w konn kiyès ki devan w nan la? Wi, m konn kiyès wi. Oke. Kijan yo rele m? Bon, avrèdi, mwen pa konnen kijan ou rele egzakteman non. Men mwen konn tande moun ki sou katye a ap pale de ou. M konn tande y ap rele w malfektè Ton Jan. M byen kontan w konn tande kòman y ap rele m. Pou byen di w, m pa yon senp malfektè non, m s on dyab an pèsòn. Se jis pou m fè w konprann a ki kalite de moun ou annafè. Dayè se mwen k pral di w, ou poko konnen. Ou wè bi ki fè m la jodi a? Se poutèt pitit fi m, Jaklin, w ap bay pwoblèm. O! Mezanmi malfektè Ton Jan! Mwen menm wi k ap bay Jaklin pwoblèm nan. O mezanmi, gade peche y ap fè sou mwen. Mezanmi malfektè Ton Jan! Mwen menm li di w k ap ba l pwoblèm? Non, esplike m, esplike m. Sa l di w m fè l menm? Ki pwoblèm li di w m ba li? Li di m ou di l konsa poutèt mwen menm ou p ap renmen ansanm avè l. Se pa vre? Se pa t sa w te di l? Se pa bagay sa ki lakoz sèl pitit fi ke m genyen an ap deprime nan men m? Ou panse w jènjan, pa vre? Gad cheve w. W ap fè blòdè, se blòdè w ye. Enben, m nan bouda w. M leve nan bouda w. Mwen menm ki di w sa. Se frekan w ye, poutèt mwen menm ou p ap renmen ansanm avè l. Se pa vre? O, se pa misye m pale a? Fout on kout grif nan figi w? Ou pa deside reponn? Enben, si w pa vle reponn, m ka fè w reponn. Bondye fè w wè sa k nan men m lan, ou wè ki sa k nan men m. Se pa vre? Ou pa t di pitit fi m nan e ke poutèt mwen menm ou p ap renmen ansanm avè l? Ou pa t di l sa vre? O! Mezanmi! Malfektè Ton Jan! Gwosè manti sa Jacqueline al fè sou mwen? O mezanmi! Mwen inosan wi, se pa sa non m te di Jacqueline. Mezanmi, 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 gade gwosè manti tifi al fè sou mwen. E pa sa non m te di Jacqueline, malfektè Ton Jan. M pa t di Jacqueline sa non. M di Jacqueline, m poko rive nan laj pou m renmen. M poko gen laj pou m nan bagay sa yo. L ap pran yon ti tan, aprè n a renmen. Mezanmi malfektè Ton Jan, men m fòme m poko fòme non. Nan ki bagay fanm m oh mezanmi. Wè li M ap kriye M ap kriye pase se manti wi malfektè Jan. M pa di Jacqueline bagay konsa non. M di Jacqueline m poko nan laj pou m renmen. E sa m te di Jacqueline wi. M pa di Jacqueline non m p ap renmen avè l poutèt ou menm non. Oh mezanmi oh mezanmi gade kòman yo akize mwen. Ra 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 ra. Wè, sèl chans ou genyen, se paske tout sipriye m sipriye Jacqueline pou m te tou touye w, li pa vle. Tout di l m di l m ap tou tchwe w, li pa vle, li renmen w anpil. Wè si e pa sa, m t ap gentan tchwe w lontan sa. M te wè w wi. Ou panse m pa t wè w? Ou pa t wè m, men m te wè w. M te wè w jiskaske lè w te voye al di tifi ki t ap ponpe ponp lan ou renmen l lan. M te wè w. Gat misye, mesye, gat misye. Kyèt, mesye. Tonnè! Sèl chans ou gen devan m la, se paske Jacqueline pa vle m manyen yon plim sou do w. Wè li, si Jacqueline te menm ban m pèmisyon menm, m te efase w deja. Misye ap ban m manti mesye, gade mesye, gade, gad misye mesye. Yow, wè li, ban m di w byen. Ou gen yon sèl chwa. Sèl chwa ke w genyen se renmen avèk Jacqueline. Sinon, w ap mouri. Ok menn, ou pa rekonèt yon nèg bò isi a ki rele Ricky tou. Ou pa rekonèt Ricky? Ricky, Ricky. M sonje m konn wè on eleman konsa wi. Se pa on ti eleman nwa. Figi misye on ti jan gra. Misye on ti jan gra nan figi. Oke. M raple m misye wi. Misye souvan mache avèk yon kas nan tèt li. Se pa misye sa? Wi, egzakteman. Se misye menm. Ebyen oke. M konn kay misye wi. Eben, ann ale non. Oke. Si pou m al depoze w kay Ricky, w ap ban m 50 dola. O! Poukisa tout kòb sa a? Enben, ou mèt depoze moto a epi w al enskri nan 400 mawozo. Lanmò 100 jou ap pran moun wi. Mezanmi, 50 dola, tout kòb sa a? Yow, s on moto w gen nan men w wi. Se pa tè w ap vann non. Ta sanble w panse w ka gran nèg ak on ti moto. Enposib monchè. Wè li, m leve de men m anlè. Ou mèt vin fouye m wi. Vin fouye m. Bon, mwen annèke mande w 50 dola pou m al depoze w yon kote, gade tout pawòl ou gentan di m. Lè fini n ap di pou peyi a bon, pou peyi a chanje. Gad sa w gentan ofri m. Ou gentan di m m mèt vin fouye w. Ou gentan di m pou m al enskri nan 400 mawozo. Ou panse si m t ap fouye w, se ou k t ap mande m pou m te fouye w? Lè fini tou, gad eta w. Si w te gen bagay nan men w, ou pa t ap menm di m vin fouye w non. Se paske w pa gen anyen nan men w, gad lè ti enpav la. W a rad sou po kò w. Si m pa manti la, ou tou grangou la. Lè fini w ap di m pou m vin fouye w. Monchè, gade, kite m an repo m tande frè m. Depi m maten m pran lari a, pa menm gen gaz nan peyi. M poko menm fè yon goud menm. M achte gaz la byen chè, epi ou gentan ap vin pase m nan betiz ansanm avè l. Monchè, al fè wout ou tande frè m. Al fè wout ou. M pa jan de moun sa ou trete m nan. Ah, ou s on bon moun. Ou s on bon moun. Se nan tès wi m t ap pase w la menn. Ou mèt ann ale. Men, m pa gen kòb la la sou mwen non. Se lè w rive m ap pran kòb la nan men Ricky pou m ba ou wi. E blag m t ap fè avè w wi menn. Ou pa bezwen fache non. Ann al non. O o! An, ou pa t gen lajan nan men w lè fini ou te frekan konsa? O o! Yo, gade monchè, deplase w la tande frè m. Deplase w devan m nan. Kèt mesye, se nan renmen ranse m wi menn. Yo, e konsa m ye, e tèlman m renmen radote wi menn. Kèt mesye. Yo, ou mèt padone m menn. Padone m de tout sa m sot di w yo menn. Wè li, si w al ansanm avè m, ou te mande m 50 dola, m ap fè Ricky ba w 100 dola. M gen kòb nan men misye wi. Se kòb m pral chache wi menn. Yo, m pwomèt ou. Mennen m, olye m a, ou te mande m 50 dola, olye de 50 dola, m ap ba w 100 dola. Mennen baz ou, tanpri frè pa m. Talè, talè, èske se nan rèv mwen oubyen nan reyalite? O o! Sa m wè la? Sa se pa depite Patrick? Monchè konpè Fedmon, ou pa nan rèv, ou nan reyalite. Se mwen menm depite Patrick. Mezanmi, mezanmi depite Patrick. Men, ou ta di m w ap vin vizite nou? Sa fè lontan wi. Menm pase nou pa wè w pase nan bouk la. Sa fè lontan wi depite Patrick. A, ta sanble m pa lontan leve atè a non, si m ka resevwa vizit espesyal depite Patrick. A, sa s on gwo bagay. Men depite Patrick, si w te di m ou t ap vizite m jodi a, petèt m ta gentan byen akeyi w, m ta gentan fè aranjman yo depite Patrick. Kay la tèt anba wi. A, ou pa bezwen enkyete w, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Se lakay mwen m ye. M konprann sitiyasyon tout moun nan zòn nan. Se lakay mwen m ye, ou pa bezwen okipe w. Lè fini tou, si m ap vin lakay mwen, m pa ka pral anonse moun m ap vin lakay mwen. Sa w wè? Ou pa bezwen enkyete w. Rezon ki fè m la jodi a, se konsènan pitit fi w Fedna. Rete! Sa w di m la depite? Konsènan pitit fi m Fedna, sa l fè? Sa l genyen? Li nan kont ak yon moun? Mezanmi! Di m non, di m non depite, di m non depite! Sa pitit fi m nan fè? O Bondye! Pitit fi m nan pral nan prizon la, sèl pitit fi m nan m genyen depite Patrick. Sa l fè? Oke, ann pale depite. Sa l fè? Li nan kont a yon moun? Li te nan batay? Sa l fè depite? Mezanmi! Ou mèt kalme w konpè Fedmon, ou mèt kalme w konpè. Kalme w monchè. Pitit fi w la pa fè anyen ki mal non. Pitit fi w la pa nan kont a pèsòn e l pa pral nan prizon non. Ou mèt kalme w konpè Fedmon monchè. A! Poukisa w ki t ap bay tèt ou tout pwoblèm sa yo? M pa vin pou sa non. Se pwojè pèsonèl m gen pou pitit fi w Fedna m vin pale ansanm avè w wi. A, konpè Fedmon, kalme w monchè. Mezanmi, depite Patrick, kè m gentan sote la wi. Ou konnen, se papa m ye. Se pa fòt mwen non ki fè m te kòmanse ap kriye. Ou konnen, zantray papa, se zantray mwen ki te kòmanse ap rache la wi depite Patrick. M te panse se kèk nan kont tifi a dwe ye nan lari a wi depite Patrick. Humm ou konnen, wa eskize m depite Patrick se papa, papa pa ta janm renmen wè mal pou pitit fi l. Mezanmi eskize m ankò wi depite Patrick, m koube byen ba nan pye w, ou pa wè tann dat wap pale a m pa janm ofri w chèz? Depite Patrick, Mesye wo humm enben ann al chita non, nou pral chita pou nou pale, sa w wè? Pa gen pwoblèm non konpè Fedmon, ann al fon ti chita pou nou pale non. Men, m pap twò rete non, ou konnen m gen anpil bagay pou m al jere. Nou pral fon ti chita epi pou nou pale. Pa gen pwoblèm non. Ann al non.